Bonjou, bonswa ak tout zanmi m yo. Sa pral depann nan lè w ap gade videyo a. Se Datsouwon ki rantre lakay ou jodi a ak yon lòt chalè. M di mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la e m di mèsi a tout moun ki pral fè l. Ou menm si w potko fè l, m ap mande w tou fè sa kounye a, ou p ap regrèt. Paske pral gen anpil lòt bèl videyo, anpil lòt bèl resèt. M pote yon ti ji natirèl pou nou ki vrèman bon pou sante nou e k ap ede nou anpil avèk grip, k ap ede nou anpil avèk fyèv. Ji natirèl sa ap ede w a sistèm defans ou. An nou swiv benefit engredyan yo ansanm avè m. Ok, nou fin wè tout engredyan, tout sa ke mwen itilize pou mwen fè ji an. Kounye a nou pral blende yo ansanm avè m. Mwen genyen, sa se lalwa, sa se jèl lalwa. Ok, sa se jèl lalwa, sa se seleri. Mwen byen lave yo. Mwen byen lave yo, sa se kawòt lan. Mwen lave yo, premye dlo m fin ba yo an. Dezyèm dlo m vin ap lave yo a, m mete yon ti sitwon nan dlo a. Pou m ba yo de dlo. Nou wè sa se anana. Lay. Avèk jenjanm. Sitwon an, m ap mete l an dènye. Lè tout bagay fin fèt, m ap mete l an dènye. Ok, ji a li vrèman bon e nou p ap regrèt. Kounye a m vide dlo. Oups, m mouye tab la. Mwen pral blende l. Ou pa bezwen malad pou bwè ji an. Gen seri de ji, gen seri de sik, nou kapab pran natirèl konsa, okontrè l ap pi bon toujou. A di si yon moun ke bezwen dous, li kapab ajoute siwo myèl nan plas sik. E l ap vrèman ede nou. Mèsi anpil. Avan ke m ale, m ap di nou pa bliye lave men nou. Tout sa yo di nou, pwoteje tèt nou, koute yo, pa fè tèt di. Paske pou demen, si Dye ve, pou pa di ou te regrèt. Pran prekosyon, pa pran vizit, pale avèk zanmi w, fanmi w nan telefòn, se pa renmen w pa renmen yo, ou renmen yo, men jis pou evite. E m ap di nou, nenpòt prekosyon nou te ka ap chwazi, ap chache pou nou fè, depi nou te nan plan Bondye pou nou te pran nan maladi sa, n ap pran ladan l. Men depi nou pa t nan plan Bondye pou nou pa t pran ladan l, nou p ap pran ladan l. Rete nan lapriyè, chache rekonsilye avèk zanmi, chache rekonsilye avèk fanmi, piga nou e kounye a n ap nan meli melo, chache mete tout afè w kòrèk paske nou pa konnen kilè nou youn prale pou nou ka konnen lè nou ale pou nou kapab al rejwi ansanm avèk Bondye. Ebyen, mwen rete la ansanm avèk nou, n ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti kout videyo.